Biélorussie, région Mogilev, village Rayasno. Legliz Sen Kazimir. Men kijan legliz la te konn gade sou fasad la. Gen yon fenèt anlè pòt antre etwat ak segondè. Ann pran yon gade nan andedan bilding lan. Men fenèt ki anlè pòt la. Li kawo ke yon fè te kase nan miray la. Yo san pitye kraze brik yo. Plis pase sa nesesè tonbe nan kwen an. Mwen te oblije dwat ouvèti fenèt la. Men poukisa fè yon lòt ti fenèt? Fenèt la te bzwen paske yo te fè yon patisyon nan pòt devan an. Mi andan legliz la te fèt pita. Gade nan jwenti ki genyen ant mi yo. Sou bò gòch la se miray prensipal la nan tanp lan. Sou bò dwat la se yon patisyon ki te fèt pita, avèk nich triyangilè etranj. Se patisyon an te fè nan lòt brik. Masonri a pi mal anpil. Epè kouti negalang brik yo. Mwen montre ou soti nan lòt bò a. Kouti ki genyen ant miray la ak patisyon an ajoute pita se klèman vizib. Pa gen okenn obligatwa nan brik ant mi yo. Ranje yo nan brik pa matche ak. Patisyon sa te ajoute pita. An jeneral, gen balkon pou koral legliz la anlè antre an. Anvan sa, pa te gen okenn balkon oswa koral legliz. Lè legliz sa a te bati, te gen yon klima cho san jèl. Men lè sa a, klima a chanje pi li te vin frèt. Bilding lan te bezwen chofe. Yon recho an metal yo te mete isit la. Yo te kraze yon nich nan miray la enstale yon recho silendrik. Li pa sanble ak lide achitèk la. Sa se yon modènizasyon fos yo nan lòd yo pa friz. Sou tèt se yon kanal pou chemina. Li enposib siviv nan Byelorisi san pa chofaj. Tout bilding rezidans ak piblik yo dwe chofe. Men deja pa te gen okenn nesesite pou chofaj. Lè sa a, dezas klima te rive. Se legliz la ki te pran bilding lan. Yo enstale yon recho, yo fè yon balkon pou koral la, epi yo kase nan yon fenèt. Sèvis legliz yo te kòmanse fèt. Men pi bonè bilding sa a te gen yon objektif diferan. Bilding lan te bati pou yon travay espesifik pratik.